Ban m rakonte nou yon istwa. Liza di m cheri ann achte yon pizza avè l. Pa gen pwoblèm, madanm mwen di m sa, m fè driver epi nou al achte pizza. Nou kanpe sou lari an la n ap tann driver an epi nou pwofite fè kèk ti videyo, foto sou lari an la. Men, fòk nou toujou met nan tèt nou mesye, lè yon fanm di w li bezwen yon bagay, se pa sèlman bagay la li bezwen, li bezwen anpil bagay. Liza wè sou mwen plizyè fwa, plizyè fwa. Epi m prepare m, nou sot sou lari an, n ap tann machin nan. E li di m li prèske rive, epi nou nan wout lan, nou derape pou n al tcheke yon pizza. Ok, sa e pandan nou nan wout lan la, m pwofite fè ti videyo sa la, nou te prèske rive kote an. E Liza bon sou mwen anpil fwa mesye, lè nou sòti, depi moun nan di w li bezwen yon bagay, toujou met nan tèt nou li bezwen plizyè bagay. M rive, m achte pizza, sa e pizza m fin achte pou Liza, epi m peye, n ap sòti. Epi li di m cheri, ann nou rive nan makèt la avè l. M di w cheri, e pizza w te di m, kounye a w di m makèt. Men kòm madanm mwen, m akonpanye l nan makèt la, nan ide m. M panse ke se ji l pral achte, paske li achte pizza, fò l bwè ji tou. Epi, nou pa mande m koze. E gade m gade m wè panye Liza ranpli. Mezanmi, kòman fanm ye konsa? Menm si yo di w yon bagay, toujou admèt ke yo bezwen anpil bagay. E lè sa l pran ji, l pran vyann, m pa t menm konnen bagay sa yo l te bezwen. Sa nou nan wout la n ap retounen. Mesye tou prepare nou, paske lè madanm ni di nou li bezwen yon bagay, toujou atann ke li bezwen anpil bagay. Tout nan machin nan l ap plen, li pa ka tann pou l manje pizza, paske se sa l te bezwen. Sa e pizza l ap manje. Antouka, Liza, jodi a w genyen m ba w lege tande.